Depi mwa septanm rive, w ap wè tout moun k ap viv nan lakou Chili sou aktivite. Se monte desann pasi pala, anpil drapo ap vann pou dekore kay, machin, vètman, elatriye. Si w ta mande sa k ap pase konsa, y ap di w se preparasyon k ap fèt pou fete Fiestas Patrias. Fiestas Patrias se youn nan pi gwo fèt nasyonal ke peyi Chili janm konnen. Yo fete l 18 septanm. Jou sa a, se komemorasyon, jan yo di l nan lang espanyòl yo a, de la instauración de la primera Junta Nacional de Gobierno, ki siyifi la instauration de la première réunion ou assemblée nationale de gouvernement. Listwa chilyèn rapòte ke 18 septanm nan lane 1810, fanm ak gason vanyan, militè, konbatan e ot, te pran inisyativ pou fè reyinyon sa a nan lide pou mete plan ak estrateji atè yon fason pou yo ka jwenn endepandans definitiv yo parapò ak Anpi Espanyòl la. Depi lò, chak ane, jou 18 septanm sa a fete grandyozman tout kote ak nan tout rak kwen nan peyi Chili, e menm nan dyaspora chilyèn nan k ap viv lòt kote nan mond lan. Yo tout dakò e konfime ke jou 18 septanm 1810 sa a, se te premye pa ke zansèt yo te fè pou yo te rive jwenn endepandans definitiv la. Chòz di, chòz fèt. Anviwon 8 an apre, swa le 12 fevriye 1818, jeneral politisyen chilyen Bernardo O'Higgins Riquelme, ke yo konsidere kòm etan papa nasyon an, de manyè ofisyèl pwoklame endepandans definitiv peyi Chili nan men Lespay. Li te gen kòm konpanyon de konba bò kote l, José Miguel Carrera epi Manuel Rodríguez Erdoiza. Chilyen ak chilyèn yo, nan lide pou montre rekonesans anvè zansèt yo, yo chwazi fete pito 18 septanm lan olye ke yo fete 12 fevriye a kòm jou endepandans definitiv la. Yon lòt kote, bote fèt sa, Chilyen ak chilyèn yo pratike selebrasyon sa atravè plizyè pilye, tankou abitid ke yo genyen, tradisyon, gastwonomi, koutim ak lakilti. O nivo mizik, gen Kweka. Kweka se ritm ak dans nasyonal peyi a. Nan epòk sa, tout estasyon radyo, disko, sal teyat, lekòl, plas ak mache piblik, depi se kote moun reyini, dans ak mizik kweka ap taye banda. Epi gason ak fanm ap. Kraze le 8 an. Refè lòt kòlon. Kavalye, santé sa travay ti koka. Kraze le 8 an. O nivo gastwonomi, ki se manje, yo gen empanada, sa nou rele pate a, epi asado, ki se vyann boukannen. Bagay sa yo fè kenken nan tout bak machann. Epi, sou tout galri ak nan tout lakou, fanmi ak zanmi reyini pou fete e manje ansanm. San n pa bliye, anpil alkòl, sa nou rele tafya, pèdi lavi yo nan epòk sa. Yo bay tafya yon ti non jwèt, yo rele l kopete. O nivo divètisman, anpil jwèt reponn prezan, tankou, trompo, ki se toupi, palo encevado, ke nou rele maswife pa bò lakay. Yo gen tou volantin, ki se sèvolan, sa nou rele kap la. Se nan epòk sa yo moute kap. Epi gon jwèt yo rele carrera a la chilena, ki se lè de moun sou cheval ap fè kous avèk espektak. Kè kontan plis lakilti marye ak tradisyon kreye yon anbyans òpè tèt chaje san parèy nan tout peyi a. Tout kote w pase, se plezi. Olandemen 19 septanm, fèt la ap kontinye. Nan jou sa a, yo selebre la gloire, l'honneur et la fierté. Yo di se Día de las Glorias del Ejército de Chile. Gwo seremoni parad militè fèt pou tout kò ame nan peyi a. Tradisyon an egzije ke fòk gen yon egzibisyon de dans nasyonal peyi a ki se, jan n te di l la, kweka. Fòk prezidan an resevwa e bwè yon kou nan bwason ke youn nan pi ansyen tribi k ap viv nan peyi a ki rele Mapouche ofri l. Epi apre sa, sòti nan lame, pase pran fòs ayeryèn nan pou tonbe nan polis peyi a ki se Karabinelos, tout moun opa. Jeneral listwa rakonte ke jou selebrasyon 19 septanm sa fèt nan lide pou rann omaj ak tout sòlda e polisye ki bay vi yo, ki bay san yo pou pwoteje nasyon an e byennèt popilasyon an. Orijin fèt sa sòti depi La Batalla de Chacabuco, ki te fèt 12 fevriye lane 1817. Papa nasyon an ki se jeneral politisyen Bernardo O'Higgins Riquelme te santi nesesite pou l dote peyi Chili de yon fòs militè ame pou defann nasyon an. Konsa, le 16 mas 1817, li kreye Akademi Militè. Nan menm ane a, yo te kòmanse selebre 19 septanm lan kòm jou de fierté, de victoire et de gloire pou fòs lame a. Men se te de manyè enfòmèl. Sepandan, an 1832, sou prezidans Joaquín Prieto, selebrasyon seremoni parad militè sa a te konvèti de manyè ofisyèl antanke yon seremoni de Leta. Esepte nan lane 1924 ak lane 1973, yo pa t selebre l pou de ka de fòs majè. Depi epòk Fiestas Patrias rive, nan bouch tout Chilyen, tout Chilyèn, granmoun kou timoun, se yon sèl refren w ap tande, yon sèl slogan w ap tande.